Byenveni sou Lavi Ka Pi Bèl. Lavi Ka Pi Bèl se yon chanèl ki bay tèt li pou misyon ede nou viv chak grenn jou, si posib, avèk plis kè kontan. Se pou sa jodi a mwen pote pou nou kremas. Kòman nou kab fè kremas? Byen fasil, byen rapid. Epi, lè m fini, mwen pral pataje avèk nou kèk ti sekrè ki ratache avèk zafè kremas la. Rete branche! Kisa nou bezwen pou nou kab fè kremas? An rezime sa nou bezwen, nou bezwen lèt, nou bezwen sik, nou bezwen alkòl, nou pral brase tout ansanm, kremas, osi senp ke sa. Se youn nan bagay ki pli fasil a fè, ki pli rapid pou fèt, pa lapenn pou nou kap mistifye, se youn nan bagay mwen di nou, nou pral kòmanse du début à la fin, sa pral pran nou anviwon 5 minit, dakò? Men an nou eseye rantre nan pli de spesifisite. Kisa nou pral itilize jodi an? Yon bwat lèt evapore, ki mak ke w itilize, pa gen enpòtans. Yon bwat lèt kokoye, si w santi kouraj ou, graje kokoye an, men lè sa a, itilize yon ti lèt pou kab ekstrè ji kokoye a. Ok? 3 bwat lèt, anfèt, se sa m pral itilize, 3 bwat lèt kondanse sikre. La ankò, li opsyonèl, ou ka itilize plis oubyen mwens. Dakò? Nou pral itilize jodi an 3 cup sik, se bagay ki pran anpil sik, zès yon sitwon, nou pral itilize esans vaniy, men si ou gen esans noyo, ankò mye, men mwen menm se sa m te genyen, ti poud kanèl, si nou gen miskad, nou ka mete yon ti poud miskad tou, epi An gwo se sa atik yo ye. Pa vrèman genyen de mezi ki strik an matyè de lè w ap fè kremas la. Se yon demokrasi nèt zafè kremas la ye. Nou pral itilize kòm alkòl, paske w bezwen sous dalkòl tou. Nou pral itilize yon wonm. Si nou kab jwenn wonm Barbancourt oubyen yon sous dalkòl ki pli konsantre ke wonm ke m ap itilize an oubyen wonm Barbancourt la, ankò mye. Dakò? Vwala, an tou se sa. Men kremas la wi. Kremas la move, kremas la bèl, kremas la bon tou pou m ka di nou. Ha! Men ann poko selebre twòp, ok? Nou poko fè okenn travay la, donk, mesye dam, prepare area a silvouplè, netwaye espas nou, prepare resipyan nou, epi o travay, dakò? Ok, nou pral kale sitwon an. Nou ka graje l tou si nou vle. Sitwon sa, si nou gade byen, li yon ti jan, li te ka pi vèt wi. Ah, men se li m te genyen, moun yo. Chèche yon sitwon ki le plus vert que possible. Toutan sitwon nou pi vèt, l ap ba bagay la pi bon gou. Dakò? Donk, nou gon sitwon vè. N ap kale l byen kale. Epi, atansyon, pa koupe dwèt nou. Ti moso k piti yo, retire yo, paske l ap difisil pou n kab retwouve yo aprè. Epi, nou nan batay, nou nan batay. Verifye konbyen ti moso po nou gen, paske aprè sa, fò nou retire yo nèt. Koupe sitwon an. Pa koupe dwèt nou. Nou pa bezwen dram la, ok? Se yon fèt n ap prepare, mezanmi. N ap fè yon ti kremas pou n kab bwè. Mete moso sitwon an de kote. Nou pral bezwen yo pi devan. Ok. On continue. Resipyan m nan te twò piti, m oblije chanje li. N ap vide sik la. Jenerezman. Yon moun ki fè maladi yo rele dyabèt lan. Mwen pa di ou pa ka bwè kremas, m pa di sa. Men pa chita bwè tout on boutèy, mwatye boutèy, gwo vè ou nan men w. Non, li pa pou ou. On ti vè, ok? Donk, nou sot vide lèt kokoye a. Kounye a, nou pral vide, nou vide lèt evapore a tou. Epi, n ape bwase, n ap bwase, n ap bwase, n ap bwase, n ap bwase. N ap bwase jiskaske sik lan fonn. Jiskaske nou pa santi sik la ankò. Se yon etap k ap pran nou 1 a 2 minit. Ok, donk n ap bwase l. Epi, lè sik la fin fonn, li ban nou konsistans prèske tankou lèt kondanse sikre ke nou pral mete a. Ok? Donk, ajoute ti poud kanèl nou. Ajoute ti poud miskad nou, si nou genyen. Ajoute yon ti pense du sel. Se pa ni yon liv du sel, ni yon kwiyè du sel. On ti pense, yon ti pousyè du sel, ok? Donk, kounye a nou pral ajoute lèt kondanse sikre a. Epi, sa ap fè m retounen a nosyon de demokrasi ki genyen nan afè de fè kremas la. Mwen menm, mwen chwazi mete 3 bwat lèt kondanse sikre. Men yon moun ka mete plis, ou kab mete mwens. Ou kab mete plis nan lòt lèt yo tou, lòt lèt likid yo, tankou lèt evapore an. Men dans ce cas, fò w panse a ajoute plis de sucre. Toutotan ke w mete mwens lèt kondanse sikre, toutotan w ap genyen pou w itilize plis de sucre. Dakò? Paske, an fen de kont, ou vle ke likid sa w ap prepare a gen yon sètèn epesè. Ok. Donk, nou fin vide lèt kondanse sikre yo ke nou t ap mete an. 3 bwat yo. Kounye a nou pral bwase. Bwase, bwase. Ok. Gade, li kòmanse ap pran chè. Ouh. Bwase jiskaske ponyèt ou fè w mal. Ouh, ala djòb di. Bwase, mesye dam, bwase, bwase. Nou prèske fini, dakò? Ouh, nou swe. Koulye a nou pral mete ti wonm lan, sous dalkòl ke nou genyen an. Dakò? Kòm mwen te di nou, sa ki enpòtan nan afè de alkòl lan, nou sipoze chache yon, swa yon vodka oubyen yon wonm ki gen yon, ki ase konsantre an alkòl. E si ou jwenn vrè yon alkòl ki plizoumwen pur, donk tan mye. Nan ka sa, se te yon alkòl a, yon wonm sa gen 40 pousan de konteni dalkòl. Donk pou sela, m pral oblije mete prèske tout boutèy la. Pou m kapab, paske san kwa, kremas la p ap gen kont gou alkòl la. Dakò. Donk mwen itilize prèske tout boutèy alkòl lan. Ki kantite ke w itilize, sa depann de ou, sa depann de gou w, èske w renmen kremas ou fò ou non. Ok. Nou prèske fini. Kremas sa pratikman fini wi la. Nou nan faz kote nou ka goute. Ok, pou nou kapab wè èske li fò ase. Si nou vle ajoute yon ti alkòl ankò, nou fè ajisteman. Nou prèske fini la. Ok, mete ti esans lan. Nou p ap vide tout boutèy la non. On kwiyè. On ti kwiyè esans. Esans vaniy. Se sifizan. Dakò? Koulye a nou pral itilize sitwon an. Ji sitwon sa ke nou te mete de kote a. Sitwon an se yon, m ta ka di se yon ti zam ki ase enpòtan nan dosye kremas lan. Donk nou pral prese sitwon an. N ap ekstrè ji mwatye sitwon an. Reziste anvi itilize tout sitwon an, paske lè sa nou riske gen boul nan kremas nou an. Donk, retire tout ti kras ki gen nan sitwon epi vide li dousman nan kremas lan epi bwase l. Nou pral remake ke menm si nou pa wè yon efè imedya, men le landmen, l ap vin yon ti jan kenbe kò l pi plis. L ap vin nan epesè kremas la pral ogmante, dakò? Koulye a, donk, nou fini. Nou pral mete kremas la nan boutèy. N ap itilize yon antonwa pou n pa fè twòp gagòt. Epi, n ap retire po sitwon ke nou te genyen nan melanj lan. Asire nou ke nou retire tout. Epi vwala, kremas lan fini. Tout bon, se tout bon nou fini. Ooh, gade desann kremas lan nan boutèy la. Ala bèl kremas! Ala bon kremas! Ooh. Moun yo, mwen goute kremas lan. Pa janm gen bon kremas konsa sou latè a. Beni. Kremas lan tèlman bon, dlo vle vin nan zye m. Mezanmi, gade yon kremas. Ooh, mezanmi. Oh, moun yo, m ap kriye. Paske m tèlman kontan wè bèl kremas, bon kremas ke mwen fè avèk nou jodi a. Bagay malè. Ok, moun mwen yo, koulye a se moman pou m ka pataje avèk nou kèk ti sekrè. Lè n ap fè kremas, toujou fè kremas la pou n kab gen yon boutèy anplis. Boutèy sa a, se garanti pou nou kapab genyen plis happiness, plis kè kontan nan vi nou. Fè yon ekstra boutèy, fè yon moun kado. Pa bliye ke yon moun ou genyen plis de plezi a donner qu'à recevoir, e bagay sa se yon gwo verite. Dezyèmman, peryòd fèt lan. Sonje tout moun yo ke nou genyen ki Ayiti, ki jodi an pa k ap manje, jou fèt Nwèl lan gen dwa p ap menm kapab gen yon repa desan pou yo k ap manje. Panse a fè yon diferans nan vi yon fanmiy. Dakò? Mete yon ti bagay de kote. Menm si bagay yo di pou nou, gen moun li pi di pou li toujou. Donk, fè jès avèk yon moun, fè diferans nan vi yon lòt moun. Lòt ti sekrè, sa se pou mesye yo. Si nou bezwen garanti yon bon jan fèt Nwèl, pran inisyativ fè kremas lan pou madanm nou, fè w sipriz lan, ok. L ap tèlman kontan, l ap tèlman apresye sa, ebyen, fèt Nwèl la ap tèlman byen pase pou nou, nou riske fè yon ti Emanyèl. Donk, fè sa, pran inisyativ fè kremas la, se yon bagay fasil li ye. E kòm dènye sekrè ke m ap pataje avèk nou jodi a, lè nou fin fè kremas lan, mete kremas lan anba kle pou timoun yo pa pran li pou yo bwè. Kremas se yon bwason alkolize ke l ye e li bon nan bouch timoun yo anpil. Talè la, y a tèlman bwè kremas, y a va lekòl, ale lekòl tou sou, paske y ap pran l avèk pen, avèk manba kòm peti dejene. Epi, men nou menm koulye a ki nan yes mesye blan, no mister blan, ap fè anglè nou kont pou nou kab reponn kesyon. Tou sa pa bezwen. Ok. Mèsi anpil, medam e mesye, dèske nou te avèk mwen jodi a. Konsidere abone si nou potko abone. Poze kesyon si nou genyen. M ap toujou fè m yon plezi pou m kapab reponn kesyon yo otan k posib. Ankò mèsi e a la pwochèn, dakò?